Guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm, ke nou te pase yon bon ane 2024 e yon bon konba nan ane 2025 lan. Jodi a nou vin pale w de BZD Jida pati ki se 83. Nou vin fè yon analiz sou li kote ke gen bagay ou gade ou gen dwa pa konprann vre. Gen bagay ou gen dwa gade, ou gade jis pou gade, epi ou pa metrize leson moral ki ladann nan. BZD Jida se yon leson moral konplètman pou tout moun ki poko fè fwaye e pou ou menm ki gentan fè fwaye. Avèk leson ki nan feyton BZD Jida a, gen de bagay ou pap tonbe, ou pap janm tonbe ankò gras avèk Dye. Ebyen ki premye leson nou tire nan BZD Jida a? Premye leson nou tire, lè w ap fè yon chwa pou ou. Paske lè w fè yon chwa pou marye avèk yon moun, se tout lavi w nèt ou pral pase akote moun sa, e pou w kite avèk moun sa, se pa yon bagay ki fasil. E kite ou ta kite avèk moun sa, se retounen ou tounen avèk zewo nèt. Ebyen Lalane anvan l te pran Mandela, li genlè pa t pase jenès li. E sa fè, depi w pa pase jenès ou, lè w vin nan laj sa yo, ou pral fè sa te rele granmoun kanday. Sa vle di Lalane li menm, genlè l pa t pase jenès li, epi li te jwenn Mandela, li marye avèk Mandela. Men lè l vin, anvan l te marye avèk Mandela, li genlè pa t konn kiyès Mandela te ye. E sa fè ou menm, anvan ou pran moun pa w la pou marye avèk li, ou bezwen konn kiyès li ye. Ou bezwen mache mande ki moun moun sa ye. Ou bezwen swiv li avan. Epi, guys, pandan n ap gad feyton an, pa janm bliye ke Jezi renmen nou. Jezi Kris de Nazarèt, li renmen nou. Paske li te vin mouri pou nou e l ap retounen vin chache nou. Pandan w ap gade videyo a, pa bliye abòne, like, kite yon ti kòmantè pou di kisa w panse de feyton an. Ebyen guys, sa vle di nenpòt sa w ap fè ou bezwen pran san w. Apre sa, pi devan, ou pral bat pou pran san w e nan san w pral bat pou pran pi devan, se grimas, se grimas nèt ou pral fè nan figi moun. Lalane te gentan echwe nan zafè relasyon ou fwaye l avèk Mandela. Kounye a l bezwen korije sa, nan bezwen korije sa, se grimas sèlman Lalane ap fè. Nou kapab wè jan Casanova li menm, antanke m te kapab di w Casanova pi piti pase Lalane. Men, sa pa anpeche li fè Lalane sa l vle, li mennen l kote l vle, li pran plezi l avè l lè l vle, li itilize l jan l vle, jan l pi pito. Men èske Lalane konnen Casanova ap rete avè l pou l kite li itilize l konsa? Ebyen guys, fòk nou pran tout leson sa yo. Ebyen Casanova li menm li pral regrèt la tou. Paske n ap wè Casanova kounye a li anvi tounen avèk Selena. Men lè w jwenn yon moun, ou jwenn yon moun ki renmen w e ou santi ke ou renmen moun nan. Si ou pa renmen l, pa di paske l renmen w pou kouri al renmen avèk moun sa. Men si ke ou menm ou renmen l, pa kite lajan, pa kite lanbisyon, byen materyèl mennen w lòt kote. Mennen w al antre tèt ou anba zenglendo. Kounye a la, li menm, li kite Lalane, li kite, eskize, li kite Selena, l al jwenn Lalane pito. Se maltrete Selena, se fè Selena sa l vle bay kalòt. Ebyen, n ap wè Clay li menm, kisa l fè? E sa fè nenpòt sa w bezwen, ou bezwen fè sakrifis pou ou genyen l. Se vre, ou te peye Clay pil kòb li pou l te sedwi Selena pou Casanova te ka kite Selena, se Lalane ki te fè plan sa. E si w pa gade l, ou rate l, al gade l nan epizòd pase yo. E se sa l te ye. E men, kisa t vin pase? Lè Clay vin reyalize ke li renmen Selena tout bon, li mete Selena okouran, li ba Selena tout laverite. E sa fè ou menm tou, ou bezwen gen bon konprann. Lè l vin ba Selena laverite, Selena pa kouri di vòlè, sesi, sela. Non, li di l mèsi, li remèsye l. E misye vin fè konnen l renmen Selena. Selena menm ki gentan renmen Casanova, li pa t asepte. Ebyen, èske nou pa wè Clay menm rete fokis, li rete pozitif? Ebyen, Clay ap bon kanmenm. Paske nou ka wè sa Selena te gentan repete. Li pral moutre Casanova l ap renmen avèk Clay. Envèjan, l ap renmen avèk Clay. L ap vin tonbe damou Clay. Paske se pa bote a sèlman ki konte, men aksyon an konte, konpòteman an konte, atitid ou konte tou. Ebyen, guys, nou pa vle fè videyo a twò long. Se la nou chwazi mete fen nan videyo a. Ou menm k ap gade videyo a, ou kapab abòne, ou kapab like, ou kapab kite yon kòmantè e pou di sa w panse de videyo a. E pa bliye se zanmi w Original Studio ki t ap pale avèk ou. N ap rankontre nan yon lòt videyo. A la prochèn.